Finalman, nan menm tach m te konn ranpli nan zen lè Alan pa prezan, c'était la même chose pour Fantom, paske il y avait un moment kote ke King Kino n'était pas présent au sein du groupe Fantom, parce qu'il était occupé, il avait d'autres chats à fouetter, Mesye a te gen lòt aktivite ke li t ap antreprann. Si, e pandan tout peryòd sa, se ou menm ki... Wi. Lòske mesye sa pa prezan, pour une raison ou d'une autre, à cause des faits personnels ke misye t ap antreprann an Ayiti, se mwen menm ki ranplase misye toute une soirée à New York City, au Café des Arts, et à Long Island, à Brooklyn, nan randevou ki te Sénégal également. Donk, se te menm, m te konn ranpli menm tach lan pou Fantom, de même que pou Zen. Sa vle di ke m te inik chantè nan New York City, inik jèn chantè nan New York City ki te ka fè sa. Ki t ap ranplase yon king, epi ranplase chanteur de charme ki rele Alan Cavé an. Paske lè w kapab chante nan plas King Kino, nan plas Alan Cavé, ça veut dire ce que ça veut dire. Exactement. Et c'était pas une seule fois, hein. C'est-à-dire que ni King Kino, ni Alan Cavé, se pa yon bagay pa hasard une seule fois. Ou ka pale a Jensen, tout ekip Fantom nan ap di w. Ou du moins pale avèk Maestro Abelard, oubyen Eddy Sainvil, Patrick Apollon, tout ekip la Alan Cavé. Se pa kòmsi yon sèl fwa, e nèg yo pa la m parèt, non, non, non. Se plizyè fwa. Èske ou konprann sa m di? Se plizyè fwa kote ke Alan pa la, epi dè sware se mwen ki fè tout sware an, oubyen Kino pa la, e mwen ki fè tout sware an, epi pa gen plenyen. Èske ou konprann sa m di? M se sèl chantè ki te ka fè sa, e m se sèl chantè ki te fè l nan moman an. E se youn nan rezon ki fè Zenglen tou, a lepòk ke Zenglen, Gracia Delva, Easy Konpa, Let It Groove, e pou m pa di 5 dwèt tempo ap mennen, lè Gracia te, lè Gracia, a lepòk Gracia te la, e Gracia te petèt ka gon ti malèz oubyen yon ti pwoblèm kèlkonk, yo te rele m pou m te fè menm bagay sa. Se paske Zenglen konn vin jwe New York avèk Zen. Epi nèg yo konn wè m ap fè sa nan Zen. E lè yo gen pwoblèm nan Zenglen, yo fè apèl a mwen. Sa se te byen avan ke m te vin nan Zenglen, m te vin entegre nan Zenglen. Gras.